Non m se Johnny Michel, prezidan Fondasyon SOS pou lavi. Nan Fondasyon SOS pou lavi nou genyen plizyè bagay nou fè deja, plizyè objektif. Nou fè lekòl alfabetizasyon, nou fè kou pwofesyonèl e jodi a nou fè sant sante nou. Nou kapab wè sant sante nou ap fonksyone jodi a la, kote ke nou pral bay sante nan zòn Tamara nan twazyèm sikonskripsyon an. E nenpòt moun ki nan zòn nan ki bezwen sante kapab vini bò isi an e pou vin pran yon ti tiyè sante nan sant Fondasyon SOS pou lavi. Men nan ki objektif ou lanse aktivite sa anndan twazyèm nan? Bon, nòmalman, ou konnen, bagay ki rele sante a se yon bagay ki vin ra nan peyi a. E nou menm nou kè a moun, nou menm nou renmen moun, nou vle panse pou moun, se sa ki fè nou fè sant sa pou nou ka bay plis moun swen, plis moun sante. Men èske ou gon yon moun k ap sipòte w paske SOS se yon fondasyon, men èske ou gon moun k ap sipòte jan de aktivite sa anndan twazyèm nan? Pou le moman nou poko gen moun. Nou poko gen moun, nou poko gen sponsò, nou poko gen dyaspora, nou poko gen leta ki ap ede nou. Se nou avèk pwòp zong nou e n ap fè sa k ap fèt la la. Men si ou ta gen yon mesaj pou otorite yo avèk dyaspora yo avèk lòt moun ki konn ede moun nan kad sante, se kisa l t ap ye menm? Wi, nòmalman, tout leta, tout moun, tout ONG ki renmen sante, ki renmen moun, ki renmen lavi, ebyen vini sipòte Fondasyon SOS pou lavi, vin kolabore ak Fondasyon SOS pou lavi. Kolabore ak Fondasyon SOS pou lavi, se kolabore avèk tout moun ki nan twazyèm nan, se kolabore ak tout moun ki nan bezwen. Sa se mesaj pa m pou vini rejwenn nou pou ka fè travay la vin pi gran nan twazyèm sikonskripsyon an. Men ou ka di adrès kote sant sa a ye menm? 51, Fontamara 27. Adrès la se 51, Fontamara 27. Wi. Non pa m se Paul Ronel, alò mwen se sekretè jeneral de Fondasyon SOS pour la vie ki pran inisyativ ki pou lanse sant de sante SOS. Nou salye tout moun ki nan manm Fondasyon SOS, tout manm yo, e nou felisite yo le fèt ke yo kolabore avèk nou pou ke nou kapab reyisi sant sa a. E donk se yon sant ki vize a amelyore kesyon sanitè o nivo de twazyèm nan. Donk sèvis nou ofri se jeneralis, entènis, e nou konsilte moun epi nou ofri sèvis ORL, pedyat. Donk tout sa ki ke se enpòtan pou nou menm nan kominote a. Paske lè n ap gade pou nou wè kesyon sanitè, ebyen se yon bagay ki diminye jodi an la. Pa gen anpil lopital e isi an se yon sant a Fontamara li pèmèt ke gen yon pwoksimite bò kot moun yo nan twazyèm nan. Donk sa se enpòtan e donk la nou wè ke moun yo kapab vini pou yo kapab benefisye yon sèvis sanitè ebyen a modik sòm. Donk se trè enpòtan. Nou akouche fanm ansent? Wi, nou gen, nou fè apwòch familyal pou fanm ansent tou sa. Inisyativ sa, se kiyès ki vin avèk li? Inisyativ lan se prezidan Michel Johnny avèk manm komite solid yo ke n ap voye salitasyon pou nou, pou yo menm ki ansanm avèk nou, enben chita avèk sa pwòp mwayen pa nou, enben nou lanse sant lan paske nou estime ke li nesesè pou Fontamara. Men si w ta gen yon mesaj pou popilasyon twazyèm nan, se kisa l t ap ye menm? Ebyen nou di yo se pou yo kapab vini nan sant lan, se pou yo kapab apwoche nou, vini pou vin chèche sante paske san sante pa gen lavi. Sant lan ouvè kilè e la ouvè? Nou travay tout semèn nan, de 8 è a 4 è.